la jodi a menm. Kot Chile a? Ah, Chile, ki bagay Chile a? Chile m pa retounen. Depi misye parèt li wè m. Bon, bagay. Bon, e sa m pral di w la la, si l konnen l, m vann. Ah, ou konn ki pa patnè m ou ye, monchè. Esplike m sa w genyen, monchè. Esplike m pwoblèm ou. Yo di, lè w Pòtoprens, ou gon zanmi, e li k frè w, e li k manman w, e li k papa w. Baz, ou fin pale. Monchè, sèvo m sal pou moman m ap pale avè w. Kisa? Sèvo w sal pou moman, sèvo m sal pandan m ap pale avè w la. Sèvo w sal? Wi. Sa vle di m bezwen klin li menm. Ou konn ti mennaj la? Ti fanm ba. Kiyès ladan yo? Kiyès ladan yo? Son kèt kounya la si ton fanm ta, si youn ta te la menn, ou ta fè bagay sa? Lòt ti kiyès la? Nou gon ti grenn ou plis koloz avè l Lolo. Lolo, ok. Sa manzè gen? Sa vle di la menn m bezwen kapenn manzè menn. E ou m tcheke. Fò w kòman w ka ban m menn. Sa pou m ba w kòb oubyen kapòt oubyen bagay? Ki bagay kòb sa menn? Lakay w a pou w ban mwen menn. Oh, pa gen pwoblèm monchè. Men wi sa w pral fè, ou konnen. A ki lè w ap vini? M ap di kay mwen, m ap prezante kay mwen. Talè konsa wi. Talè konsa? Enben konsa, men sa m ap fè la, m ap tou al lakay la la. Lè w rive devan baryè a, pandan w ap mache a fanm nan konsa, ou konnen w poko gen kle nan men w, m ap kite baryè a fè yon ti ouvè pou w tou piti. Epi pandan w ap esplike fanm nan jan kay la ye pou w li, epi w ap foure ti men w anndan konsa. Men pa gen moun la, pa gen moun la. Sèl mwen k la. Epi w ap foure ti men w dèyè nan baryè epi m ap ba w kle. M ap ba w kle, epi depi m fin ba w kle mwen menm, m ap pull up yon kote. Epi w ap just antre ak kle w. Men pa bay, ou pral pran jòf non papa. Ah, se pa yon jòf. Se pa yon pwoblèm. Pa yon jòf. Epi pandan ou foure ti men w konsa, m ap mete kle pou ou. Depi m fin met kle pou ou, epi ou mèt antre, al nan chanm, ou konn chanm mwen an. Pa yon pwoblèm. Tande Tara, fè yon jan pou l pa konnen si w pa mèt kay ou. Di l ki jan kay la pou epi fè yon ti anvan anvan. Men sofe depi l wè yon tenis ki gen mayas nan kay la, l ap konnen e pa mwen. M ale. Men mwen voye w pou devan pou gentan al met kle a menm. Non, m panse kay la e pou l ye. Hey! Kache lakay mwen, ou konn sa m di w la. Ann fè yon ti pull up kanpe. Ale wi, baby. Monchè, ou pa antre la. Pye m k ap ba wi. Baby, ou wè tanperati a gon ti jan bese tou? A vle di baby. Ma di yo pou Jimmy jete sa yo wi, li pa jete yo, men ma pa frenk kite yo la, kolo kolo gade, genlè l panse mwen k pral jete yo, genlè l panse mwen k pral, wè kote l lage kle a, wè kot tèt Jimmy ye. Gen on moun pase l pran l la, wap chache kle pou antre anndan kay, ou antre nan chanm, men a e kle chanm mwen avè l la wi. Ayy! Yeah, ça va! Ça va! Men cheri, tanperati la kòmanse. Enhen, enhen. M ap fè yon poze la. M ap fè yon poze la. Cheri, sa ki la? Ya, nou la. Yeah, baby. Cheri, kote te lakay? M santi tèt mwen ap vire, m genlè p ap ka fè sa n t ap fè a ankò non. Ann ale, m ale cheri. Nan, m fè yon ti ale. Jij Gérard epi ou kite m ap ba w kout bagay konsa nan men. Monchè, nan men. Ou pa di yon moun k ap vòlè kle a, Jimmy lage l la. E poutèt sa m ap lage tout bagay sa yo wi. E kwè te lakay ou? Ah cheri, ou mèt ale. Lakay Jiji, e Jiji m gen kay? Ou pa fout di l ou pa gen kay?